Ça va, ça va. Je prends les précautions. Et j'ai senti une petite gêne, mais je pense pas que c'est grave. Et j'étais bien. Ou te soti al fè yon eko, nou pa gen rezilta, m ap tann staff medikal la pou ban m detay. Wè, m panse yo ka ba w detay, m pa twò konn tout detay yo, men pa gen déchirure, pa gen twòp gwo bagay, jis. Donk se pa prekosyon ou? Wè, pa prekosyon. Et aussi, je sens aussi des petites douleurs. Parfois. Et dans l'ensemble, ou satisfè de rasanbleman ki te fèt jodi a? E nan peryòd la la? Ben, un peu déçu quand même paske match Nigeria, se pa yon match ke nou ta dwe pèdi, mais ça arrive. On est là pour préparer la Coupe du Monde. On fait des erreurs et on va travailler ça le prochain rassemblement. E vwala, w ap retounen an klèb e nou wè sè dènye tan anpil pèfòmans de jwez ayisyèn yo. Èske se Koup di Mond la ki a lapwòch ki bay tout motivasyon sa yo? Ben, fò n travay, fò n prepare Koup di Mond la paske nou pral twouve tout meyè ekip yo, meyè ekip di mond, nou pral jwe kont yo. Donk, fò n prepare ni nan klèb, ni lè n vin nan staj osi, paske sa fè nou di byen ke n al nan Koup di Mond lan, nou pa pral, pou mwen menm, ke nou pa pral nan Koup di Mond lan jis pou patisipe. On a envie de montrer bonne figure et d'aller le plus loin possible, pourquoi pas. Merci beaucoup. Merci.